Medam e mesye, bonswa! Depi w tande vwa sa, ou gentan konnen se Malpalan. Sa se cho paw la, Kondisyon. Men menm, m respekte kondisyon m nan. Nou konn non radyo an deja, se Decipher Radio. Chak dimanch aprè midi a 6 è, se cho paw la, Kondisyon. Dat sa, kote li? Si moun do okipe, nan mwen fil lan konsa men. Ou kwè se moun ta bezwen ta vin la? O Bondye, fè e li non. Hey Kapola. Sa w genyen? Oh, kay sa li pa pou ou ankò, ou pa ka antre la ankò. Kisa, sa k pase? M t al nan baz la si w wè sa. Yo di w yon bagay sou mwen ankò? Oh, m gen anpil prèv la. Anpil bagay ou fè, li pa fè m byen. Anpil foto m gen la. Ah, ou pa janm pa gen prèv. Koute moun k ap di w tenten. M al nan baz ou an jodi an. Yo fè m konnen ke, oh, ou gen anpil fi, yo ban m prèv, anpil bagay. M te asepte ou t avèk fanm, madanm marye w la, but m pa asepte sa. An, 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 pa gen sa, pa gen sa. Se granmoun ou ye, nou gen yon relasyon, nou gen yon relasyon. Pa koute moun k ap pran tèt ou di w tenten, ok? E pa tèt mwen yo pran. But m gen prèv yo, e sa k pwoblèm nan. M wè, m wè, m pa, pa gen bagay sa. Men m wè m pa bezwen wè prèv yo pase m garanti w ke e manti. Oh, manti? Sa vle di figi w ki nan bagay sa e manti? Ou chwazi m pa ka antre lakay ou jodi a. Ou pa ka antre lakay la. Wè kay sa, li pa pou ou ankò. Pa fout met pye w la. Bliye la. Konn sa. Cheri sispann tande, bon gad jan w ye la. Tout rèv mwen la se fon lanmè avè w aprè midi. Ou gentan fè l avèk lòt fi lan deja. M pa bezwen l ankò mwen menm. M pa bezwen rès mwen yo kote m ye la. So, la, pa met pye w la. Men, kite m antre pou n al pale. Jodi a e deyò n ap pale. Pa gen anndan pou ou. Ah, ou gen byè anndan, m ka al pran byè? Oh, al dèyè l nan men fanm ou yo. Men m pa di w, fanm ou yo. Al dèyè l, al dèyè l. Oh, bay bay sa. Oh, oh. Ah, m pa wè sa pou m di w ankò pou kont mwen. Ou pa bezwen di m anyen. Ou vle m ale? E pa t sanwont, ou te dwe ale deja. Ou mèt ale. Sonje ou k di m ale? Ou mèt ale. Mèsi. Oh, kèt kaka voye. Antrave. M renmen nèg la, misye twò vakabon. M renmen jan l t ap pale avè m nan. Ah. Gade nan baz la m pa t dwe ale ankò. M vin anreta cheri, rete avèk matant ou la, pa fè dezòd non. Ret nan jwèt lan sèlman oubyen ou gen lòt bagay ou pral fè? Non, m ap nan jwèt la sèlman. Ebyen ok, pa fè bouch tati long. Ou tande, ou konnen son moun a defo l ye deja, pa fè bouch tati long. Ok, enjoy ou nan jwèt ou, epi manman ap vini pita, ou konnen. Fò manman an travay pou pitit li, pa vre? Wi. Lè w vini ou kapab pote yon ti kado pou mwen. Kòm dabitid, ou toujou bezwen kado, men ou pa konn doulè moun non. Wòch nan dlo. M pral di tati m ale. Ok. Sista! Jèn fi pa konsa. Oh oh, ou se menm m ap pale. Tout lajounen w nan telefòn, nan telefòn, nan telefòn, w ap pale nan telefòn. M bouke ansanm avè w. Ou pa bay moun gou menm pou yo viv avè w nan kay. Ok, si m pale nan telefòn ansanm avèk yon zanmi m, sa fè m pa bon pou sa? Antouka, m pral travay, silteplè. Voye zye w sou timoun nan pou mwen. M konn pa janm voye zye sou li pou ou menm lè m nan telefòn. M pa di sa, m pa di sa, men jis kote w kache anndan w ap in love ou la, kò, si l gon bezwen yon bagay kòman l ap fè konnen? Ok, m ap sòti pou m tcheke sou li sista ou mèt ale cheri. Silteplè, silteplè. M ap fè sa cheri. Ebyen ok, m ale wi. Ok, bòn joune. Love you sè m. Love you too. Menm kou w ap fè m fache, ou konnen m renmen w. Bye. Bye bebe. Pa fè dezòd non. Ok. Bye. Love you. I love you. Wi gran wi manman. Renmen mwen non, pa bliye kado m nan. Tout renmen sa pou kado a wi. Ok cheri. Bye. Bye. Bon, papi cheri a se yon zanmi m wi ki banm nimewo l yo di m ou gon chanm pou lwe. Ah m gon chanm la depi 6 mwa m pa janm lwe li, men m pa janm lwe m pa janm lwe l a tout moun. Ok. Men mwen men sa k vin pase ou konnen se New York mwen te ye, e New York mwen te ye m fèk vin Boston. Moun nan di m son bon moun ou ye nan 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 Boston, ou toujou ede ayisyen tankou lè moun nan fèk ap kòmanse ou toujou la pou yo. Se poutèt sa se kote w m te vini pou pou chanm nan. Ebyen, m pral montre w chanm nan wi. Ou pral montre m chanm nan ebyen. M pral gad chanm nan pou m wè si nou ka si nou ka fè dil la pase papi m pap ba w manti kay isi a difisil anpil wi. Ah men lòm de sa m pa lwe wè wè kay mwen pwòp m pa lwe a tout moun. Ok. Enben papi cheri a sa nap fè la wap montre m chanm nan papi? M pral montre w chanm nan. Men pa gen pwoblèm non papi. Men chanm nan la wi. Men chanm nan wi. Ou wè son bèl chanm m ba ou la. Chanm nan bon anpil wi. Oh chanm nan chanm nan chanm nan pa lèd non. Men m wè m wè gen bagay fi anndan papi. Bon tout bagay sa yo se pou pitit mwen te ye, pitit mwen marye kounya la li kite chanm nan. Ah pitit ou a marye? Bon ou poko banm pri chanm nan non men. Chanm nan. Kòm ou wè lakay ou yon kote yon kote poze li ye. Kòman kote nou ka pale la pa gon kote la nou te ka chita nou fè ti pale? Wi nou kapab. Ki kote nap pale la? Nap pale la, nou ka pale la. Nou ka pale la papi? Konbyen kòb wap lwe chanm nan menm? 300 dola. 300 dola wi. Oh ou bon moun vre. Yo yo dim ou son moun ki ede moun nan kanton an papa. Bondye beni w wi. Oh 300 dola son kado wi. Yeah, 300 dola. A kondisyon. Ki kondisyon papi cheri a? Kondisyon yo, m pa manje pwason. Ok. M pa manje aransò. Ok. Lè w vin a yon fanm la tou, e fanm pou nou 2. Ok. Sa vle di. E granmoun mwen ye, jèn jan m fini. Men si w vin a yon fanm nan kay la, e pou nou 2 l ye. E lè w di w pa manje pwason, sa vle di m pa ka fè pwason nan kay la? Non. Li pap bon pou mwen. E si m fè poul? Ok, ou mèt fè poul. Poul la, tout moun manje poul. Ah, se manje ou manje, ou renmen pou fèt nan kay la? Yeah. Ok. E. Shit. Men papi, m bezwen kay la vre wi papi. Kay la e kay ou, m di w m lwe kay la pou 300 dola, a kondisyon. Depi ou renmen kondisyon an, ou gen kay la. Oh. Epi, mwen renmen pwason anpil wi papa. Li pa bon pou mwen papi. Pase a kondisyon m di w pòt mwen fèmen, depi a 8 è pòt mwen fèmen. Ou gen kay la, kay la se pou ou li ye. A vle di pòt prensipal la a 8 è? 8 è pòt mwen fèmen. Apre sa, gen, kòm m poko fin vizite tout kay la, e gen kizin, pa vre? Wi, gen kizin. Tout kay la nan men w. Salon, ki, chanm nan, se pou ou li ye. Ok. A kondisyon, m di w a kondisyon deja. Men. M ap patisipe nan tout sa w ap fè nan kay la. Ah non, w ap patisipe nan tout sa m ap fè, nan dlo, kouran, bil yo, w ap patisipe ladan yo? Tout sa w ap fè nan kay la. Ou vin avèk yon fanm, m patisipe avèk li tou. Kòm depi w bezwen, pa gen pwoblèm. E, enben kot kontra, ban m kontra non m ka siyen, m ap tou peye w wi. Enben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Lè n ap deyò n ap fè. Wi m voye mesaj lan pou li, li pa menm, li pa, li pa menm li mesaj lan menm m pa konnen, ou konnen jan l ye, l tap vin banm repons la. Si l chache l ap jwenn mwen, l fè zen ansanm avè m, m ap fè zen ansanm avè l tou. Monchè, m ap met ti mas mwen. Pwoblèm gen pa la, tande. Se si se lòt bò, m pa gen djòb. Ou lage pitit fiw m pa renmen lè kòd la long konsa non m pa janm tande w depi se pa mwen ki voye yon mesaj pou ou ou pa ou pa menm mwen pran nouvèl mwen enben ok chouchou. Pòt la louvri. Bonsoir madame. M ka ede w? Wi byen si. Se travay mwen te vin dèyè, mwen te wè w online epi mwen wè y ap bay travay isit lan epi m panse vini la. Ou mèt chita wi. M ap rele w talè. Kounye a dèyè djòb mwen m vin la. Mwen menm m pa t pibliye anyen online non, m pa konn kiyès ki met bayo sa. Hum! Antouka tann mwen. Epi m gen pou m di bòs la sa wi. Moun yo fè twòp bri dèyè a. Yo anpeche m tande live la byen wi. Tèlman yo pale dèyè a. Siman yo pap travay talè m pral ba yo bri dèyè a la. Ok, wala papye a. Ok, men, sa e kontra pa w la. Ok, sa e kontra pa m nan. Mèsi papi cheri a. Men katab la. Pa gen pwoblèm. Epi, e, m ap antre nan kay la demen. Pa gen pwoblèm avèk ou. Kay la e kay ou. Men. Ok. N ap wè papi cheri a. Ok, pa gen pwoblèm. N ap wè. N ap wè. Ok. Ok. Nenpòt lè ou vini, kay la e kay ou. Dat dam sa kite m chita la mesye pa janm di anyen. Siman kèk ti zen lap veye medam sa yo anyen yo pap regle la. Bay se mwen yo tou. Ale lòt bò anyen la regle. Zen sèlman ap bouyi sou entènèt la. Ah travay lap travay. Patwon sa menm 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 jwenn kòb atè. Rete. Ou pale avè m? Non. Mi sa ap panse yon bagay. Ou mèt pot CV a pou mwen wi. Vini non, vin chita la. Dakò, mèsi. Chita la pito, paske w konnen akoz de maladi sa a, ou pa ka chita anfas mwen an la, menm ke w gen mas. Ou konprann, fò w rete nan mèt 50 ou. Ban mwen CV a non. Fèy papye sa yo. Sa vle di w aprann tout bagay sa yo? Wi. Oh, m pral pran tan pou m gade yo. Tann mwen, m ap verifye. Gon bèl background. Ou fè kontablite? Yeah. Ok. Bon. M pral esplike w kondisyon yo. W ap di m si w dakò. Si w dakò depi kou jodi a la menm w ap ka travay. Ok? M ap tande w. Mwen wè adrès ou nan CV an, ou abite lwen. Ou oblije vini depi 4 è di maten pou 6 è di swa. Sa se premye kondisyon. Ou konnen lè ou sipoze respekte sa. Epi, e de tanzantan nou pa gen sèvant la. Fòk ou ka fè ti clean atè a, pwòpte. E gen moun, e patwon ki konn vin kot patwon, ko fò ka ba yo kafe. Paske mwen menm, se kote sa w wè m ap fè an, se li m ap fè. Se pa djòb pa m pou m pot kafe bay patwon avèk kliyan, ok? M konprann. Ou konprann? Sa pa deranje w? Non. Mi patwon, mesye. Patwon, m t ap tout la menm. Sa k ap fèt menm la, mwen la, bon move bagay la wi. Patwon, e pa fòt mwen non, e pa fòt mwen. Se yon bon boul grenn mwen te bezwen al fè yon katye, m te jere kle a. Men sa pa fèt ankò non, bòs la. Ok. Ou konn sa k genyen la, m ba ou 6 kle ka. 6 kle kay patwon? Wi. Anvan w ban m kle yo, fò w mete yon bagay nan men li paske w konnen fò m fonksyone. Eben ok, pa gen pwoblèm non. Ou pral kraze m non. Non, ah, ou konnen pa bon. Tann dat m ap travay avè w kounye a w di m m ap kraze w, sa pa ka fèt monchè patwon. Ah, patwon, konsa w ap ban m kle w pa menm ban m yon ti bagay m byen nan bagay la menm. Jodi a wikenn li ye, fò m tchip wi. Eben ok, pa gen pwoblèm. Men pou ou. Se mi, patwon. 50 dola m ba ou la. Ou vrèman al bre gwòg mwen nèt la wi patwon. Eben ok, e sa k te rive a, pi kite l rive ankò non. Patwon, sa pa ka rive non, men kanmenm ou konnen blòdè w te ye lè w te jèn. Fò n ka jere ti blòdè yo, ou konn sa? Eben ok. Enben, pa gen pwoblèm non patwon. Ebyen patwon, gen lè w prese wi. Wi, m gen m al nan lòt apwentman la. Enben al jere biznis lan non. M konnen w gen biznis w ap jere. Ou konnen e grès kochon ak bouke kochon. Deja patwon, ebyen pa gen danje non. Vwala wi. M pral bre gwòg mwen la. Depi maten bonè, m ap netwaye kay yo, tout bagay yo kòrèk wi. Ebyen ok. Enben pa gen danje non. Se, an nou pa twò bouke mesye. Misye son bon nèg wi, m pa ka lage misye non. Ale. Mesye woo, gad yon tenten mesye, madanm fòk gad mwen ki fè m pèdi djòb mwen wi. Kounya sa m nan pral fè, m gen timoun pou m okipe. Gad yon bagay mesye, vire tounen fò m voye kòb Ayiti. Kounya w wè yon bagay, m ap jere misye kòm patwon, bon bagay li ye tou. Ti patwon sa, ou konnen bagay lè w te jèn. Ti jèn a ti jèn, mwen jere bagay, patwon di bagay nan je. Jè di mwen nan je, m ka jere nèg yo kle a. Non, m p ap fè sa, m p ap pèdi djòb mwen non. M p ap fè sa men. Twalèt la sipoze netwaye 2 fwa pa jou, maten e aprè midi anvan w ale. Pou l clean, paske gen fi la, sitou mwen menm, fòk ijyèn, ou konprann? Epi machin patwon an, ou sipoze siye l chak jou. Patwon, e pou moun yo ki la a, se ou menm ki pral achte manje. Paske tout moun yo manje. Depi 11 è, ou sipoze gentan ale avan midi pou timoun, pou moun yo ka manje. Ok? Eskize m wi, pa di m te koupe w. Tout bagay sa ou ban m la. Ki jan de djòb djòb sa ye menm? Bon kou w di m wè l online, djòb sekirite an.